Lang manman se kanè bank anm. Towo, gazèl, belye, bouk nan savann anm. Lang manman se zouti ki kase chenn lesklavaj, se pouvwa ki resisite lespwa, se sovè ki pote chanjman ak devlòpman, se fanm chay ki akouche libète, se van ki vante linyon ak fratènite, se fòs ki fouye fòs lesklavaj mantal kou lesklavaj fizik. Lang manman se kinan nou. Kite m pale lang manman m libelibè nan tribinal jijdepè. Mwen pa bezwen entèprèt pou tradui sa mwen vle di. Grefye a se kreyòl, mwen se kreyòl, kite l drese pwosè vèbal mwen an kreyòl. Kou se franse k ap voye moute nan pakè komisè, ou ta di chat pran lang an m, m bèbè, m te kwè, m santi bonèt vle chavire dèyè tèt. Tèlman m santi jistis mwen menase, m anvi di, lajistis pa fè m enjistis. M pa gen kouray pou m trayi lang manman m avoka. Se mwen ki pou di ou kisa lang manman m vo pou mwen. Tanpri, plede kòz an m nan lang manman, nan lang mwen pale ak nan lang mwen konprann nan. Pa fè m lenjistis lajistis, Iv Dejan p ap kontan ak ou. Kote l ye a l ap ba w move jan. Liliane Pierre Paul p ap manke denonse w nan jounal 4 è, 100% kreyòl. Tivens ap simaye koze a nan pawòl kreyòl. Mèt Fèy Vèt p ap dijere kalte nouriti ki pa kreyòl sa a sou lestomak li. Vitès kreyòl radyo ak televizyon ki bay jounal an kreyòl p ap ralanti. Y ap lage nouvèl la jan l ye a nan lang manman. Pa fè nou lenjistis lajistis. Kopivit Aksyon Sosyal, REC, Anbake, aka, NMLA, Espas Kreyòl, Inisyativ M Ayiti, p ap negosye lang manman. Touye yo, rache yo, ba yo lang manman. Ansanm, nou mande jistis an kreyòl, ansèyman an kreyòl, manman lwa kote kreyòl sèl kòk chante, sèl lang ofisyèl. Im nasyonal nou, nou swaf tande li, chante li, nan lang manman sèlman. Diskou otorite nan Leta, nou swaf tande yo k ap di dan griyen pou anpeche griyen dan. Nou bouke wè, se pale franse ki detèminen elèv tèt byen fèt ak elèv mazèt, gwo lekòl ak ti lekòl, gwo pwofesè ak ti pwofesè, gwo jounalis ak ti jounalis. Nou bouke wè elèv, etidyan k ap kraze tèt pou kraze bèt, k ap pèdi tèt nan kraze tèt, k ap pèdi fèy nan memorize fèy, k ap aprann nan yon lang etranje yo pa fin konprann. Demen, se menm moun sa yo nou rele savan, se menm moun sa yo nou rele entelektyèl. Ase kale pwa bòl la plen. Ofisye leta sivil. Batistè ti franse ekri an franse pou di l se ti franse. Anglè a fè menm bagay, panyòl menm penpenp. Pouki se nou k ap pran daso, k ap fòse idantifye nou pou moun nou pa ye? Nou pa franse, ti mesye, nou se kreyòl. Bann dasomann, mayè boukante idantite nou, chache konnen rasin nou, listwa nou ak fyète nou. Fòs chak pèp anwo latè kache nan kilti li, nan mès li ak nan koutim li. Se tout sa yo m site la ki rann nou fèb, mesyedam lasosyete, paske nou neglije yo. Tanpri, ofisye, ekri, ekri batistè mwen ak maryaj mwen nan lang manman m. Ak desè a, ou ka ekri l an franse, paske se kolon franse ki te premye rann peyi mwen pòv kalvè. Minis ledikasyon, kreyòl pale, kreyòl konprann. Wi, nou konprann kreyòl. Kreyòl pale, kreyòl chante. Wi, nou chante kreyòl. Kreyòl ekri, kreyòl li. Non, nou pa ekri ni li kreyòl. Kòrèk, paske pifò liv nou sèvi yo, se nan lang kolon yo ekri. Ata menm listwa nou ekri an franse. Mwen ta ka di, se yon listwa ki pa t prèt pou listwa, yon listwa anpwazonnen, yon listwa san zistwa, yon listwa pou listwa san espwa. Mwen ta ka di, listoryen chode, memwa pou l tann pèlen pou nou nan pwòp listwa nou. Mwen ta ka di, Ministè Ledikasyon Nasyonal nan konfyolo ak ansyen kolonizatè a pou kenbe nou nan sa nou ye la. Mwen ta ka di, pouvwa egzekitif, lejislatif, jidisyè ak yon pati nan laprès mare sosis ak ansyen kolon an pou nou pa janm sis. Mwen ta ka di, men mwen pa fin di nèt. Paske nou tout, nou tout se viktim menm sistèm k ap taye banda depi jandam pa t ko kaporal. E menm sistèm sa a ta sanble yo louvri zèl li jouk kou gragra kite dèy si responsab peyi Dayiti pa pran responsablite pou yo chante vèy sistèm edikatif tèt chat sa, tchòk kalbas sa a ak antere l nan simetyè medyokrite. ale. Sonje m te di nou sa. Yo rele m Ziki, nèg andeyò, baton jenès la.